e bò dlo. Wi, men sa k ap manje ladann nan, ti bagay wouj la, sa l ye? Sa e bagay la kòmsi kòm koulè tomat, men e pa tomat yo ye non. Sa yo ye? Ay, ou p ap ka pran youn pou mwen? Bèt pa manje l? Bèt pa manje. E li sanble persimmon, something like that. M pa sonje non bagay sa non. Persimmon or something. Yo ka pa konnen l bò isit la. Pran sa ki mi. Nou ka ka manje l nou pa konnen. M ap ba w goute l anvan tande. Wi. Bon, e gen pikan ladan l? Oh. Pikan menm. Depi l gen pikan, li la pou pwoteje yon bagay. Sa vle di l bon. Pote l vini. E pou nenpòt moun pa rantre la nou pou pa gaspiye l wi ki fè l gen pikan, ou konn sa? Si w pa pike l p ap gen bon gou non. Oh oh, e pou w pa pike? Li gen sant? Li gen sant? Li pa gen sant non. Epi li di. Waw, li di. Epi li gen pikan. Èske nou konn sa l ye? Li grate? Nou pa konn anyen de li? Sa la nou leve nan katye a timoun nou pa janm ouvè l, pete l pou nou konn sa k anndan l? Li gen yon pakèt ti grenn ladan kòm kwè grenn tomat men m pa konn. Al nan yon wòch mwen m kraze youn, m bal goute l. Fò m konnen l kanmenm. Vin kraze, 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 kraze. Oh! Li fon bwi. Tòf. Oh! Waw! Li pa manjab. Men l fon medikaman, l fon bagay kanmenm boo. Waw, dry! Tankou grenn piman menm. Wi. Li pa gen sant. Non. Oh, sa l dwe ye la, hein? Waw. M pa janm wè yon bagay konsa nan vi m non menn. Bon mwen sant li. Waw. Oh, li gon sant tè mouye. Li gen pikan ladan l, tout bagay wi menn. E sa, m konnen moun nan konn sa konn manje wi. Si nou konn sa l ye silvouplè pataje enfòmasyon sa avèk mwen. M tou pè pou pa grate po m wi. Panzou? Kaka poul? Non sa pa kaka poul. Mande l. Si m manje l la li p ap grate m? M ka manje l konsa tankou legim? Kabrit pa manje l? Oh oh. Si kabrit manje l li pa fè l anyen, li p ap fè m anyen tou non. Ou pa konn sa? M di nou lòt semèn nan n ap tèlman gon grangou, n ap al mande kòman kabrit manje. Ok, m pa kabrit. Fuck that bullshit. I'm out of here, man. Let me go get some real food. Fè m ka idantifye, man. M pa nan panzou ni panza. Bon. Les pieds sur terre. Ok. Kote l mete dlo a pou l lave a, se pa menm kote dlo a fè direksyon, wè, dlo kote l ap lave a, li fè sa. E se dlo sa ki filtre k al tonbe anba la, pou yo bay bèt bwè. Ok, dlo yo menm yo genyen k al nan jaden, k al nan lòt bagay la, li sòti nan pipe yo, dirèkteman li desann nan kay moun yo. Yo bouyi, yo bwè dlo, yo fè manje avèk li, yo fè jaden avèk li tou. Ha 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 ha! Pa gen gare la. Gade! Sa ka fè yon bèl foto, m al fè yon foto pou nou timoun.